One, Mistè Anperè. Se remèt fèy yo, OGF tout tan, Mad Workers, Zak Touch my nigga. Se de bagay nou vle fè. Gen de liv, son enfòmasyon nou vin bay moun yo sou tout plant medisinal e awomatik ki genyen sou tou lè 10 depatman ann Ayiti a. Yo gen òganizasyon OPPM a kounye a k ap travay sou plant medisinal e awomatik e sou wout kote pou moun jwenn pou pase pou al fè devlopman nan plant yo e pou n al chache dekouvri richès la. Nou gen wout. N ap pale de wout, n ap pale de plant medisinal e awomatik, n ap pale de inivèsite ki gen pou gen trè byento nan mwa janvye pou moun vin pran konesans sou plant yo. N ap pral fè yon gwo medsin 5 an, yon syans fitoterapi ki ka ede nou devlope plant nou yo ann Ayiti, ede nou pwodui, transfòme e ekspòte, vann a lòt nasyon. Alò, nou pa la sèlman pou nou vini ti kwen, men nou la pou tout peyi Ayiti a e menm pou peyi lòt bò dlo, menm pou lòt kontinan, nou la pou nou fè OPPM a pwopaje. E kòm OPPM a, fò m di w tou, se yon òganizasyon tou ki pa ko genyen travay l ap fè a, yo pa ko fè l ann Ayiti. Se yon òganizasyon ki travay sou plant. E m pral moutre nou tou, aprè enfòmasyon sa yo m pral ban nou an, nan espas pi devan nou pral gade, m pral moutre nou ki jan de transfòmasyon ki genyen e nan OPPM a, nan depo nou, kote nou syeje nou, n ap moutre w ki kantite medikaman nou genyen k ap fè kokobe mache, se ak plant nou yo ann Ayiti menm, k ap fè avèg wè ak plant nou yo menm ann Ayiti, k ap fè moun ki paralize jwenn menm abilite yo ankò, moun ki fè sik ou trete definitivman, ni tansyon, tretman definitivman. Pa gen yon kalite maladi sou latè, plant nou yo ann Ayiti pa kapab geri e pa kapab trete, men nòmalman nou pa gen teknisyen nan domèn nan, men OPPM a vini avèk konesans pou rann tout moun avanse avèk plant medisinal e awomatik lakay yo. Se yon envitasyon nou vin fè. N ap envite yon pakèt moun ann Ayiti pou yo vizite OPPM a, Sen Lwi di Nò, nan Milòm, anfas lopital otrichyen, pou yo vin wè kisa n ap fè. Gen maladi, lòt lopital remèt yo, nou pa bezwen resite ki lopital, e lè yo vini vre gen de seri de blesi e ou pa ta ka kontwole, epi a menm plant medisinal nou yo lakay nou, kisa nou fè? Nou griye plant yo, nou transfòme yo an poud, epi redwi plè sa yo, epi panse plè sa yo, plè yo geri san sikatris e san efè segondè. Men maten an, nou yon kote ki byen fre la n ap pale nan ti kwen, sou wout Gaspa a. Nou envite tout moun abòne avèk chanèl YouTube OPPMA pou jwenn plis enfòmasyon. Nenpòt enfòmasyon w vle, ou ka rele sou nimewo sa e mande enfòmasyon yo. Ou ka tcheke sou email la, mande enfòmasyon nenpòt sa w vle. Nou pap ba w tout enfòmasyon yo san ou menm ou pap chache tou. Paske gen sa w ap chache, fò w chache l, fò w mande pou w jwenn repons ou yo. Alò, n ap avanse toujou